Ki meyè fason pou rive sou yon ti fanm ki gentan zanmi w? Sa se youn nan kesyon ke anpil nèg toujou ap poze m man. Yow, si w se youn nan nèg sa yo baz, ou nan meyè pozisyon an frè. Just pran swen w gad videyo a jiska lafen paske m pap ba w manti, m pral ba w tout teknik, tout estrateji ak pawòl pou rive sou yon ti fanm ki gentan zanmi w. Koz se youn nan bagay ki dwòl anpil lòske yon ti fanm zanmi w man, ou pa vle pèdi amitye a, ou wè kèt, ou pa wè kòman, ki pawòl ou ta itilize pou rive sou ti fanm sa, paske w santi w gen santiman pou li man. Ebyen baz ou konnen depi w ap swiv King Love man, kèlkeswa kesyon w poze w ap jwenn repons lan la san pwoblèm. Si n gen kesyon toujou kontinye poze, m ap reponn nou chak youn apre lòt menm jan m vin a repons sa. Epi si n gen yon bagay sekrè, se Instagram li ye man, byen rapid ann ale. Tande ti mesye, nou pa ka ap pran tout bèt sa yo la epi n pa vle di m fè travay la man. Just peze bouton subscribe la epi aktive ti klòch la, retire l sou pèsonalize mete l sou tout, YouTube ka fè w konnen chak lè nou lage yon videyo man. Ou fè l? Ebyen w valide wi frè m. San ke nou pap bliye di yon gran mèsi a chak grenn moun ki deja abòne ok ann avanse. Baz, m vle w konnen ke ou pa sipoze zanmi fanm man. Yeah, pran pawòl la jan w wè m di w la frè. Ou pa sipoze zanmi ansanm avèk yon fi. Paske m pap ba w manti depi w zanmi a fanm nan arive yon lè ou ka rive nan yon pozisyon w tonbe nan pyèj ke w al gen santiman pou ti fanm sa frè. Sa k fè pou evite sitiyasyon sa, ou pa sipoze zanmi ak fanm. Se pa di m di w pa pale avè yo, pa gen kontak yo, pa enjoy ou ansanm avè yo. Ou ka toujou fè sanblan ke w zanmi avèk yon fanm, men toujou di ou menm avèk yon fanm se de bagay diferan, se de eleman ki nan sans kontrè, ke w pa sipoze zanmi ansanm avè l. Kòm etan yon alfa, depi w zanmi avèk yon fanm man, yow, nivo alfa w ap bese baz, fanm nan ap santi w egal ansanm avè l, oubyen l ka menm santi w pi ba pase l menm, tèlman l ap santi, yow, ou pa yon gason k rele gason vre, koz si w te yon gason k rele gason, konprann ou pa t ap janm aksepte pou zanmi ansanm avè l, kòmsi nan sans sou zanmi l kòmkwa se yon zanmi fanm ke l te genyen an, men pou n ap pale de yon seri de bagay ki pa gen rapò avèk atraksyon maskilen e feminen, men. Yo toujou di depi w ap met may sou yon ti fanm, se bat pou zanmi l avan. Yeah, sa se yon pawòl men nou ka itilize. Non sèlman ou pa sipoze aksepte pawòl sa a 100%, e avan ke w aksepte l nan yon sans, fòk ou di tèt ou èske ti fanm sa a li menm li renmen w. Si fanm nan gentan renmen w deja baz, ou ka zanmi avè l nan yon sans ou fè kòmsi w pa konprann si l renmen w. Otomatikman ke w pran pòz ou zanmi l, ou fè kòmsi w pa konprann, baz, se atraksyon fanm nan k ap ogmante pou ou, fanm sa ap vin plis tonbe pou ou man. Men si fanm nan pa renmen w, ou pa sipoze zanmi l frè, ou konprann? Pafwa fò w ka challenge fanm nan, fò w ka bay fanm nan defi baz, m pap ba w manti, fanm renmen lè w ba yo defi, otomatikman ke ou pa yon challenge pou yo, ou pa mete yo nan pozisyon pou y ap fè efò pou yo ka enpresyone w baz, m pap ba w manti, la a li pap nan enterè w si w ta di w pral zanmi a yon fanm konsa man. Fanm sa ou pap janm ka rive renmen ansanm avè l, ou mèt fè sa w vle, ou mèt fè sa w te ka konnen man. Fò w ka di fanm nan yon seri de bagay ki riske jis pou kreye diferans baz, paske m pap ba w manti, se pa anpil nèg ki gen kran pou yo fè jan de bagay sa yo man, pou y ap di fanm nan yon seri de pawòl man, nan sans ke m pral ba w pawòl sa frè. Men si w ta wè fanm nan pa enterese pou l pale ansanm avè w, ou ekri l la, li li mesaj ou, l fè kòmsi l pa wè, baz, se fè kòmsi w pa wè tou, fè kòmsi w pa t ekri l, fè kòmsi w pa t nan pale a ti fanm sa, ou konprann? Pa janm pè pèdi yon fanm man, ou pa sipoze janm pè pèdi amitye w a yon fanm. Zanmi avèk yon fanm baz, li pa ka itil ou twòp bagay kòm etan yon gason man, okontrè se ou menm ki ka itil fanm nan kòm zanmi l, men li menm kòman l pral itil ou la, nan ki sans man? Si ke w santi se yon fanm ki ka itil ou kòm zanmi, just pran l pou sè w epi that's it. Si w pè pèdi amitye w a fanm nan, se just di tèt ou pap ka gen fanm nan kòm madanm ou tou man. Otomatikman ke w pè pèdi yon fanm, ou pè di l yon seri de bagay ki riske, ou pè kòmkwa w vle pran l pou yon zefele, ou vle pran l pou yon moun ki espesyal pou ou baz, yow, m pap ba w manti fanm sa ap manipile w man, depi l wè w pè pèdi l, l ap manipile w san ke w pa menm rann ou kont de sa man. Fò w ka ba l vag, fò w ka ba l distans pou l santi, yow, konprann, si l pa pran men l, si l pa ba w sa w vle a, l ka pèdi w, li ka pa janm annafè avè w ankò nan vi l man, fò w gen kran sa, fò w pa pè fè jan de bagay sa yo man. Depi fanm nan aksepte pale ansanm avè w, se just rele l, pale avè l man, pafwa di l li manke w, ou pa bezwen pral di l ou renmen l dirèk. Depi fanm nan pat gentan renmen w deja man, ou pa gen pou al di l ou renmen l dirèk baz. Ou sipoze fè bagay yo de manyè sibtil man. Ou wè sa m di w la, se may k ap mete, ou konprann, se tout k ap kreye. Ou wè sa m di w la man. Pafwa ou ka di l ou anvi tande l anpil, li manke w. Ou wè sa m di w la, depi w pa tande l la ou pa ka manje. Tout bagay sa yo se may yo ye, k ap met yon pakèt bagay nan tèt fanm nan ki pral krake may li pou ou baz. E otomatikman ke w ap fè jan de pawòl sa yo, l ap di kèt ou genlè renmen l, ou genlè renmen l. E answit ou ka just di l yon bagay konsa. Depi m tande vwa w, li reponn mwen nan kè m. So, kòman w ka ede m evite bagay sa? Koz m pa vle damou yon fanm ki pa bon pou mwen, be. Yow, di manzè yon bagay konsa, la a l ap wè kèt! Malgre tout. aksyon sa yo ke w ap poze a, jan w toujou ap rele l souvan, w ap rele l lè ke l pa panse man, w ap di l yon seri de bagay ki montre ke ou renmen l, ou gen santiman pou li, m p ap ba w manti frè, la ou ogmante dout la, e otomatikman ke ou ogmante dout la nan lakay fanm nan, sa ap fè atraksyon l gen pou ou a vin ogmante man, fanm nan ap tonbe damou w pi rapid, menm si l te zanmi ansanm avè w. Chanje game nan, fè jan m di w la, rele l sanzatann, di l li manke w, pafwa di l ou anvi tande l, di l ou anvi tande vwa l, epi di l kòman vwa l deranje w, di l kòman bagay sa yo, malgre vwa l deranje w anpil men w renmen tande vwa l pafwa, tout bagay sa yo se may yo ye man pou chanje game nan, m p ap ba w manti, w ap sezi wè kòman ti fanm sa pral fè efò pou l enpresyone w, e ou menm ou sipoze konnen tout bagay sa yo se may yo ye, se pawòl w ap di, ou pa gen pou poze aksyon frè, depi w poze aksyon, w ap gate game nan man. Jan m di w la baz, m vle w konnen ou ka zanmi yon fi se sèlman si l renmen w, e zanmi w ap zanmi l lan se pòz w ap pran pòz ou zanmi l man. E ou pa sipoze kite zanmitay sa al twò lwen pou w pral saj avè l, tout sa l di w se wi e amèn, pou al dire twòp, konprann, depi w sou sa baz, depi w enterese ansanm avè l, se just pwofite tout okazyon fanm nan pral prezante devan w yo man, epi pou fè sa k ap fèt la frè, paske sinon depi w pèdi tan game nan ap gate nan men w man. Mesye, m pa vle al twò long a videyo a. Liv sa ki rele Posede kè yon fi 100% mal alfa, w ap jwenn tout rès detay yo ladan l. Kesyon pou fanm ap pran w pou zanmi an, bagay konsa p ap genyen l ankò frè m garanti w avèk liv sa depi w pratike sa k ladan l, tande w ap tande fanm ap pran nèg pou zanmi, bagay sa yo, l pa vle renmen avè l. P ap gen detay sa pou ou man. Ou konprann? Just gade nan tèt seksyon kòmantè oubyen nan deskripsyon videyo a pou wè link lan. Klike sou l ap mennen w kote pou al achte l. Si se Ayiti oubyen Sendomeng, kontakte m sou nimewo telefòn sa w ap gade la epi m ap jere w alèz alèz man.